Mezanmi, silans, n ap kòmanse, n ap kòmanse tou dous. Se mwen k ap kenbe mikwo a tou dous, ou pa bezwen kenbe l. Ok, bonswa demwazèl. Salut monsieur. On medam tou dous love. Mwen se Naïka. Anchante Naïka. So, pandan m t ap fè yon ti pwomne, e m santi m raz anpil pou m te pwoche w. Rezon? Paske pandan w t ap mache an, pou mwen menm, m gen krentif ke se youn nan zanj Bondye yo ki pèdi. Oh my God! Byen petèt ke w ka twonpe w? Non, m panse ke si m ta twonpe, m tonbe sou yon bon nimewo. Ah bon? E pou byen di w, Miss lan. Sèl bagay. E m panse ke depi byen kèlke jou m ap swiv ou, e silansyezman. Ou pa konnen m pa konnen w, men m panse m twouve m twò raz devan w pou m ta mande ke w pou konnen m. An pasan, e m p ap ka gen nimewo w? Ah, ou pèdi bò la? M panse plis ke pèdi. Si m pèdi, m panse m twouve nimewo m nan nan men yon bon moun. Ah bon? Nimewo m pou fè kisa? M panse ke la bèl. So, ou pa konnen m, mwen pa konnen w. E pou mentenan m pa vle pou konnen m. Se pa rapò de nimewo an, m pral esplike w kiyès mwen ye, m panse ke w ap konn tou dous plis. Ah bon? M ap eseye konprann ou piske m santi m trè saj. Merci la belle. M kòmanse remèsye w malgre ke w poko ban mwen l. Ah bon dakò, m ap pran bò la. Ebyen ok dakò. 34 43, ou mèt mete rès yo san w pa konnen. Ou wè, kòmsi mwen wè w anvi fè m souri, poutan mwen m vle klape. Pandansetan ou vle souri, m vle bon dwèt, malgre nou pa pran nan lòt fason ke moun yo vle konprann li an. M vle klave w san ke w poko touche m. Ah bon? Ok, mesye, blage w vin blage la oubyen yon bagay serye w vin fè? M panse ke seryezite an blag lan li konte. San blag nou pa gen souri san klavye. Ah bon? Ok, m konprann. Mèsi kanmenm la belle paske w te banm nimewo w, m panse ke m pral sèvi w ki bagay ou pat janm espere nan vi w. E answit tou, pou m fini, m ap di w m vle w yon grenn kenèp ki nan kòbèy mwen tanzantan pou m ap dekale l mete nan bouch mwen. Pa ezite non. Ok, lè a rive. E nou pral pase avèk Mario kounya. M pa konn kòman e tou dous rive sou fanatik yo. N ap kòmanse. Mario ka avanse. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bonswa demwazèl. Salut monsieur. Sa fè plizyè repriz m wè w ap flannen bò fò a la, e nan zòn nan w abite? Pa ditou. Waw, eskize m wi si m deranje w sou wout ou. Non pa m se Mario, m pa konn si sa ap deranje w si w ta di m kijan w rele. Ah, mwen se Naïka. Naïka? Ok Naïka. A plizyè repriz mwen wè w ap flannen bò fò a la. Di m byen non, e bò fò a la w abite? Mwen di w non deja. Ah eskize, ok, men kibò w abite nan zòn nan la? Bon, m pa abite nan zòn nan non, m jis vin fè yon ti skal mwen la. Trè byen. Mwen menm, mwen se nèg Tigwav. Mwen abite Vyalè. Mwen toujou vin nan fò a la. Mwen wè w a plizyè repriz. Mwen pa konnen si sa ap deranje w si m ka fè yon ti pale. Ah bon, men ou deja kòmanse pale. Ebyen ok. Miss Nayou, mwen wè w la, mwen trè etone a plizyè repriz ke m wè w. Mwen gentan fè anpil analiz de ou cheri. Mwen pa vin la pou m di w bèl tankou lalin ak solèy, paske w gentan konnen w pa bèl tankou lalin ak solèy, men w konnen w gon bonte. Mwen wè w la, mwen vrèman apresye w. E w sanble w gon tanperaman, m wè w ap flannen la plizyè repriz, san ke w pa ap mache avèk lòt moun. Ou gentan vrèman etone m. Ismaël, èske sa ap deranje w pou m ta rekonèt ou kèlkonk pou ta vin zanmi m? Zanmi w? Rekonèt mwen? Kisa sa w ap pote lakay ou? Bon, m pa konnen kisa l pral pote lakay mwen. So, ou pa konnen m, m pa konnen w. Se alèd de zanmitay nou ki fè nou youn pral konn lòt. Ah bon, kisa w ta anvi konnen de Naïka? Anpil bagay de Naïka, paske mwen Naïka gen yon fason ki trè agreyab. E m ta renmen konn anpil bagay de Naïka. Men m pa panse m ap gen tan pou m esplike tout sa yo non. Ebyen ok cheri, p ap gen anpil tan. So, mwen ta vle ou se idòl mwen. M ta vle pou w se idòl mwen tou. Èske sa ap posib pou w pran nimewo m pou n ta pale kòm kominikasyon se yon bagay ki fèt de moun ini, m pa konn si l ap posib pou gen nimewo m. Bon, li pa pwoblèm non, m ap jis pran l. Ebyen ok cheri, nimewo m se 34 avèk tout rès yo ok. E anplis, mwen pa konnen kijan nou pral pale, men m ta vle pou se venn ki pi sansib nan kò m, e m gentan konsidere w kòm yon venn ki pi sansib nan kò m. M pa konn kiyès ou ye, byen tou pa konn kiyès mwen ye. Men m kwè an kominikasyon nou pral konn lòt. Ok, mèsi dèske w chwazi gen nimewo m, paske mwen se yon nèg ki vrèman egoyis o nivo de konvèzasyon avèk moun. M pa pale avèk moun fasil. Kòm m wè w la, m chwazi pale ansanm avè w. Ok, mèsi. Ok, mèsi Mario, lè a rive. Bon, m pa konnen pou fanatik yo, moun k ap swiv yo, e èske nou ka bay yon ti aplodisman pou Mario, moun ki ap swiv yo? Moun ki pou Mario, pa gen fanatik Mario. Moun ki pou Doudous yo, avan m bay fanm nan pale. Ok, ok cheri, e kòm nou gen 2 blòdè ki t ap pale avè w la, m pa konnen e ou santi kiyès ki rive sou ou, fè m santi kiyès ki rive sou ou pami 2 nèg sa yo. Bon, an reyalite, gen Toudous, gen Mario, so, m p ap fè l yon fason moun ki pi rive sou mwen, men m ap fè l yon fason yon moun ki pi byen pale. Ok, kiyès ou vle chwazi menm paske nou pa gen anpil tan nan show a? Bon, m panse konvèsasyon Toudous la Li plis rive sou mwen. Li plis rive sou mwen. Ok, mèsi. Sa vle di Toudous ganye nan konkou a. Mario, e yon lòt fwa wa ganye nan konkou a. Mèsi.